Sa se labou ke nou t ap pale w toutalè a. Sa se labou a. Se labou a n ap montre w la. Se yon labou ki vrèman bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. E se yon labou ki gen yon gwo sous ki nan tèt li. E sa se ravin. Sa se ravin nan, se la dlo a sòti pa anlè. Se la l sòti, epi li vin dòmi. Li vin dòmi kote w wè. Li vin dòmi kote w wè n ap montre w la. Sa se zanmi yo ki akonpanye gwoup lan, ki ansanm avèk nou. Ce sont des citoyens paisibles. E nou genyen pami yo, nou genyen Franck, nou genyen tout moun n ap montre w la yo. Se avèk Pikwa, avèk, sa se konfrè nou. Se tout Adonay ki reyini la, k ap lage kout pikwa san rete. E sa se chouk, n ap wè si n te ka koupe. Sa se yon gwo chouk kanpèch. N ap wè si n te ka koupe. Sa se yon sitwayen, Moïse Jérôme, ki akonpanye gwoup lan la. Sa se konfrè Rinè, se zanmi sa m di w ki te pran gwo tonton wòch depi laba. Depi laba, k ap demoli raje, k ap demoli raje, demoli karyann. Karyann yo vrèman difisil. Men sa se videyo. Nou se Adonay, nou reflechi anpil. Bon, nou gen de sitwayen ki apèn antre. Sa se konfrè Venè ki ap wè. Se konsa, jan w wè l ap goumen pou l pase awolon raje a, se konsa. E sa se gwo chouk n ap montre w la. Se li pou yon moun kenbe. Se li pou yon moun kenbe. Se li pou yon moun kenbe. E pou l ka travèse. Sa se konfrè frè Denis. Se prezidan Denis, prezidan lekòl di dimanch lan. Sa se frè Miraxen ki ansanm avèk nou. Ki ansanm avèk nou. Se yon travay ki vrèman anpil. Men de tanzantan n ap pran plizyè bout pou n kapab montre w travay la.